Depi w yon fanm ay kay bòkò, menm si li te bèl, pa okipe w. Fanm bòkò ye. Ah, bon, ah, ah. Woy, depi yon fanm ap mache kay bòkò, bòkò pap pa kouche l. Madan bòkò. M te wè l te bèl, ou konprann, bèl. Ou konprann, men fò w bwè rès kleren an kanmenm. W ap bwè rès kleren an. Ah, tout moun konnen jan nèg sa yo sovaj. Tout moun konnen jan nèg sa yo sovaj. Nèg sa yo gon jan y abiye, nèg sa yo gon sant sou yo. Men, gad moun ki bò kote w la, di l, ou p ap di m non, men. Men jodi a, leve tèt ou, gad anwo. Oh, di mèsi Bondye. Jodi a, m pa nan esklavaj ankò. Jodi a, mwen lib. Jodi a, mwen lib. Kounye a, mentnan, pou m tèmine, pou m tèmine, èske l pa enpòtan pou di Bondye mèsi pou Jezi l te voye vin mouri sou lakwa pou peche w yo? Ki fè jodi a, ou gen pouvwa gras avèk Pak sa a, gras avèk delivrans sa a. Ou gen pouvwa pou mache sou Satan ledyab. Jezi kanpe l di, menm lanmò pa gen pouvwa sou Jòb. Menm lanmò pa gen pouvwa sou ou. E David kanpe. David di, m p ap mouri. M ap viv pou m rakonte mèvèy Bondye. Gras avèk san Jezi ki te koule a lakwa. Bon, mesye, tande, pou m fini. Sa, gras mwen menm avè w n ap viv jodi a, David pa t viv li. David pa t viv gras sa. Pandan ke David te gen kapasite pou l di l p ap mouri, l ap viv pou l rakonte mèvèy Bondye. Pandan ke san.